Mezanmi, Ayisyen, ban m di nou yon bagay. Sispann pataje tout sa nou jwenn sou entènèt, tout enfòmasyon ke nou jwenn. Sispann pataje yo, paske genyen ki vrè, genyen ki fo. Sa vle di li enpòtan pou yon moun, anvan ou pataje yon bagay ke ou wè, ke yon moun pataje, ke yon paj pibliye, si se yon enfòmasyon, mwen pa pale de yon refleksyon, mwen pa pale de yon analiz ke yon moun fè. M ap pale de yon enfòmasyon. Pa egzanp, moun nan di w li wè y ap leve 5 moun la ki genyen kowonaviris sou gran ri a. Anvan ou kouri pataje enfòmasyon sa, verifye l pou wè. Verifye l paske genyen tout yon seri de medya k ap travay, petèt ke yo fè manipilasyon, men yo pa ka fè manti. Sa vle di, yo pa ka di yo te wè yon bagay, yo pa ka pibliye, pa egzanp, gen 5 moun sou gran ri a ke yo wè, ke y ap leve, ki te pran kowonaviris, si yo pa t genyen yon anvwaye sou plas, oubyen si yo pa t gen yon sous si ki ba yo enfòmasyon sa. Pa kont, gen yon seri de moun jounen jodi a pou yo fè buzz, yon jan pou yo bagay yo a rive viral, san okenn skripil yo pibliye nenpòt bagay. San okenn skripil yo bay nenpòt enfòmasyon, epi enfòmasyon sa tonbe nan men moun ki pa verifye sous enfòmasyon sa, epi yo ap miltipliye enfòmasyon sa, y ap share li de manyè eksponansyèl. Sa se yon danje li ye nan sosyete a, paske dezenfòmasyon nan yon sosyete se yon bagay ki ka kreye kawo nan yon bat je. San w pa t panse, yon nouvèl ki tonbe, malgre se pa vre, men nouvèl la tonbe, moun kwè l e li kreye panik anndan sosyete a. De se fè, anvan ou pibliye yon enfòmasyon, eseye verifye enfòmasyon an. Si yo di w men yon tèl bagay ap rive la Ozetazini, yon gwo bagay rive Ozetazini, verifye l. Si yo di w men sekretè deta Loni an di yon bagay, verifye l. Paske sekretè deta Loni pa ka di yon bagay pou CNN pa pibliye l, pou Fox News pa pibliye l, pou de seri de jounal nou gen ann Ayiti, Le Nouvelliste pa pibliye l, RFI, France 24, nou gen tout bagay sa yo a dispozisyon nou. Mwen pa kwè jounen jodi a yon jèn ta ka di m w ap evolye w sou entènèt, w ap brase zen ou tout bagay, tandiske ou pa gen, ou pa like paj RFI, ou pa like paj CNN, ou pa like Le Figaro, ou pa like Reuters, ou pa like ankenn nan moun sa yo, ou pa like Fox News. Epi w ap pibliye enfòmasyon, w ap pataje enfòmasyon. Pa vre? Ebyen, ok mezanmi. Bagay sa a, l ap mennen nou vrèman, vrèman lwen, paske medya sa yo, sèt, yo fè manipilasyon. Manipilasyon, se lè yo pran yon nouvèl, yo retire l nan kontèks li ye a, yo mete l nan yon lòt kontèks. Men, sa yo di ki rive a, li rive vre. Poutèt rezon ki fè yo di w li rive a, se petèt pa rezon sa ki fè l rive. Lè yo di w gon gè ki eklate nan tèl peyi, gè a eklate vre. Men, rezon ki fè gè a eklate a, y ap ba w yon lòt pawòl. Gè a te fèt pou yon rezon, yo menm yo di w li fèt pou yon lòt rezon. Sa se manipilasyon. Men, sa se pa dezenfòmasyon. Evite pibliye, pataje bagay nou pa verifye sous li. Yon moun pibliye yon bagay, nou ka ale sou Google, nou tape sa moun nan pibliye a, alenstan menm Google, nan mwens ke yon segond, Google ap jwenn dè milyon, dè milyon e dè milye denfòmasyon apwopo de sa w di a. Si ou wè yon paj tankou RFI, Le Figaro, Reuters, Fox News e CNN, gen anpil toujou. Si nou wè yo pibliye l, se konfime, se vre. Si nou wè yo pa pibliye l, se yon fake news, jan lòt la renmen di l la. M di nou pase bòn joune, peace, n a wè ankò.